avèk nou. Mesye Renois, bonjou, bonswa, byenvni. Bonjou, Madam Bonhomme, bonjou oditè e oditris Vizyon 2000 yo, pou tout kote yo ye. Mèsi pou envitasyon ke w fè m nan pou m patisipe nan emisyon Invité du jour sa avèk ou maten an. Desideman, nou Ayisyen, nou gen yon kapasite ekstraòdinè pou nou kreze twou a, kreze twou a, nou gen enpresyon e li, twou sa li pa gen fon e chak jou n ap fè e konsta de konsekans e kriz la e petèt moun yo pa t met sa sur la place publique, lè m di sa, e ke dantrepriz ki fèmen pòt yo e chak jou y ap vin pi plis. Lè pwotagonis yo pa konsidere sa, lè m di pwotagonis, ben gouvèneman, men lopozisyon e lòt moun ki antre nan kriz la o nivo de sosyete sivil, petèt nou pa pale ase fò pou nou tande kri nou. E jodi a, nou la, e kriz politik la, li genyen de grav, de grav konsekans sou lavi e popilasyon an. N ap konstate sa avèk, ban m pran de, twa egzanp. E depi yè, pa egzanp, Best Western anonse ke l ap fèmen pòt li. E nou wè les langues commencent à se délier, enfòmasyon ap soti, gen plizyè otèl k ap fonksyone a petèt de, twa chanm. Mwen wè des images, m pa konnen si w wè yo tou, dans les villes de province et des hôtels ki abandone, ou menm kòm dirijan politik, ki kòmantè w fè e ke bagay yo, yo rive la jodi a e nou poko wè ti limyè a, nou pa panse ke gen anyen k ap fèt pou nou arive o bout? Mèsi Madam Bonhomme, e ou fè yon bèl panorama de sitiyasyon an. Le 17 septanm, UNIR te ekri yon lèt a prezidan de la Repiblik la kote nou te di l sa. Sa w wè k ap pase yo la a. Nou te di l ke gen yon tanpèt k ap vin sou peyi a la a, paske nou gen yon tandans nan peyi sa a minimize un petit peu kriz yo. A, monchè, bagay la ap regle, kite tan an pase, tout moun yo ap fè l chita, eksetera, pa gen pwoblèm la. Donk, nou pa janm pran o serye les manifestations du mécontentement populaire et les manifestations d'une crise, e nou kite yo dejenere sou nou pou yo rive kote yo rive a. Nan lèt sa a, nou te di prezidan an demisyone oubyen aksepte gouvène avec les forces vives de ce pays. Men lèt la pase kankou m ta ka di, kankou yon lèt an pòs. Pèsonn pa okipe de li menm, apèn si prezidan an te tande l oubyen antouraj t ap tande l, paske se pa sa ki preokipe moun yo. Nan tèt prezidan, li prezidan, li pa gen pwoblèm, l ap ret la pou l fè 5 an manda l la, advienne que pourra, ke peyi a kraze l ap fè l. E anfas, kankou w sot di l la, nou gen yon opozisyon malerezman, nou rete ankre, chita nan vyèy tradisyon pou nou ranvèse yon gouvèneman, fòk nou rive nan sa nou wè nan lari a la. Alòske nou pa bezwen rive la. Donk, pou nou menm nan UNIR, se yon absans de dyalòg ki gen nan peyi a. Yon absans dantisipasyon de kriz ki gen nan peyi a. Se poutèt sa, depi nan lè n te nan antre nan politik nan eleksyon 2015, n ap pwone yon grenn bagay, dyalòg, dyalòg, dyalòg. Se poutèt sa pati a rele UNIR. Li di fòk nou gen moun entèg nan tèt Leta a. Fòk nou gen moun ki dakò pou nou dyaloge, pou nou ka rekonsilye kote nou separe, kote nou divize yo. E se sa k ap tiye peyi nou an. Epi avèk yon bagay sekilè nou gen nan nou menm, nou mawon. Verite a devan nou, nou refize wè verite a. UNIR te pwomèt yon bagay. UNIR te di li voye yon moun kandida a la prezidans. Moun sa a, si l pèdi eleksyon an, l ap rekonèt li pèdi e l pa pral mete ni barikad, ni kawotchou nan lari pou l al di prezidan an ale. Men l ap la pou l veye si prezidan an ap byen dirije, pou l fè kritik lè pou l fè l. Li pral defann enterè popilasyon an pou l di gen pwoblèm sante, gen pwoblèm lekòl, gen pwoblèm grangou, gen pwoblèm chomaj, men l p ap la pou l mande yon prezidan ale. Men il se trouve que jodi a prezidan mete tèt li nan yon sitiyasyon où ses meilleurs amis ferment boutique, se di yo di l fò l ale, li pa ka ret la ankò. Donk ou wè se paske prezidan an kite yon ti kriz vini pran dimansyon sa nou wè jodi a la ki fè pwoblèm nan pa rezoud. Rapidman ban m ba w egzanp madam Bonhomme pou w konprann. Kriz la kòmanse kòman? Pa yon demand lejitim, nòmal, de gwoup de jèn ki konsyan ke peyi sa a pèdi opòtinite ke lakò Petro Caribe te ofri Ayiti. Ayiti se dizuityèm peyi, gen 18 peyi, Ayiti se youn ladan yo, ki te benefisye de akò sa a. Lòt 17 peyi a yo, yo fè sa gen pou yo te fè avèk kòb la, sof Ayiti ki gagote l. Jèn yo di non, sa pa bon, fòk nou gen kont. Prezidan de la Repiblik nou an, Jovenel Moïse, an septanm 2017, li deklare peyi a gen 5 pwoblèm. Koripsyon 5 fwa. L al nan tribin Nasyonzini, li di koripsyon se yon krim contre le développement. Men li pa fè anyen pou l rezoud li. Menm nan antouraj li, gon seri de moun ke l te dwe ekate, li kite tan pase, tan pase, lè l vin fè l la, li twò ta. Dezyèm eleman de la kriz ke prezidan an pwovoke pou kont li toujou, lòske aprè le départ du premye minis Jean Henry Céant, lopozisyon minoritè o parleman di prezidan an, gen 2 minis la fòk yo chanje yo, yo pa kab voye moun sa yo tounen devan parleman ankò, paske yo pa t fè djòb yo byen, paske yo te kite mèsenè rantre e soti nan peyi a san jije. Enben prezidan di non, m fin deside, m deside nèt. Enben, men sa nou vin wè espektak nou wè a la. Èske yon moun imajine w ke si prezidan an te bokou plis saj, e se sa nou bezwen nan tèt peyi a, yon prezidan ki tande e ki gen sajès, ki fè konsesyon lè pou l fè konsesyon. Nou bezwen yon opozisyon ki gen menm sajès sa tou, ki kapab fè konsesyon lè pou l fè konsesyon, men pou nou pale antre nou menm, pou nou rezoud kriz yo, pou nou pa kite yo rive nan sitiyasyon sa peyi a ye jounen jodi a la, ou kote lotèl ap fèmen, moun ap pèdi djòb yo, gen 2 mwa timoun pa ka al lekòl, inivèsite pa ka fonksyone, li pa nòmal. Où sont les acteurs politiques? Se poutèt sa nou menm nan UNIR, nou sitiye nou nan yon klas de politisyen modere ki di, pa gen anyen k pou fè m pa pale avè w. Paske se peyi m mwen bezwen sove. M p ap vin pale avè w paske m bezwen yon djòb. M ap vin pale avè w paske m bezwen sove peyi m. Donk, tout sa m kapab fè pou m pa kite peyi a rive nan decheyans, nan echèk, nan katastwòf sa a, enben, UNIR te toujou pare pou l fè l e pou l di yo tou pou ke nou pa rive la. Enben, e se repons a kesyon sa a ke tout moun ap chèche. Paske, ben, ekonomi an, li pa ka pran kout semons ankò. E, men, èske se de leksteryè pou l soti? Èske, ben, gen de gwoup la, yo menm ki mete tèt yo ansanm? Èske se yo menm pou fè sa yo konnen pou mete belijeran yo autour d'une table? Alò, la repons, se repons kesyon sa e n ap chèche, e fò nou jwenn li. Mwen panse, Madam Bonhomme, ke fòk nou fè tout sa nou kapab pou nou pa kite ke repons a kesyon an se deyò l sòti. Paske se sa k toujou rive nou nan istwa nou. Nou kankou moun k ap goumen, e nan anpil fim yo montre sa, anpil ti liv distwa yo montre sa, lè lawon an fwa, y al vòlè, epi yo pa kab separe sa yo pran, yo kite se lòt moun ki vin pran l pou nan men yo. Donk, poukisa nou menm ant Ayisyen, nou pa nan antann nou, nou chita, nou mete ògèy nou dèyè, nou vale ògèy nou pafwa, pou nou di, oke, m pa t ap janm pale avè w non, men pou peyi a, ban m pale avè w. Nou pa ka nan demagoji pou nou di yon prezidan pou l demisyone, al tann mwen nan penitansye nasyonal. Sa pa janm fèt nan okenn peyi. Fò w al pale avè l pou di l, monchè, ou pa kapab, men eta peyi a, men sa k ap rive, ann ale. E jodi a, UNIR prè pou l fè yon pwopozisyon pou l di kisa? Pou l di, an nou pli odasye nan pwopozisyon nou yo. An nou pli pwoaktif nan pwopozisyon yo. An n pa fè tankou la réunion des rats, rat la di chat la ap ba l pwoblèm, men pèsonn pa vle al pote klòch la pou l mete nan kou chat la paske li pè. Enben, an nou fè yon inisyativ odasyez, an nou fòme yon komite entè pati politik, an n al frape pòt Palè Nasyonal la, an n di Prezidan Jovenel Moïse nou bezwen rankontre l, nou vin ba l eta dè lye de sitiyasyon an, lè kay bloke, le sud bloke, le nord bloke, gen moun m konnen ki nan le nord ki gen plis ke yon mwa yo pa ka rantre nan Pòtoprens. Gen moun ki la a Kafou ki pa ka vin travay nan Pòtoprens depi plis ke yon mwa. Mwen pase devan ministè afè etranjè de tanzantan, pandan yon mwa l te fèmen. Donk peyi a p ap travay. Jodi a men otèl, brasri ap fèmen. Prezidan, ou pa kapab, w ap kraze peyi nou an, men kòman nou wè ou dwe kite pouvwa pou ale. Ok, kijan yo pral fè sa la? Paske E tande a wi. Paske gen anpil eksperyans ki fè diskite a prezidan, reponn envitasyon li menm, men jodi a la, gon yon bagay popilasyon ap mande, yo wè se pwen depa la, e de pli zan pli de moun, fò n di sa, e se demisyon prezidan, e prezidan an pa dakò a preyalab sa. Sela di. Dayè li di nou klèman ke non, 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 li menm li pa wè l konsa, li voye jounalis yo al nan konstitisyon an, li matele sa. Wi, wi, bon, se nòmal. M pa kwè l ta pral parèt nan yon konferans de près tou pou l di wi, nou gen rezon, m prale demen maten oubyen m pral aprè demen. Prezidan ap fè yon apèl dè. Sa ka di w se yon moun k ap nwaye, k ap lonje men l anlè pandan tèt li anba dlo a, l ap di vin sove m. Wi, gen konstitisyon, fò l apiye sou li paske efektivman l te eli. Mwen menm tou Marie Lucie Bonhomme, mwen ta eli nan yon eleksyon. M pa ta pral leve konsa demen maten paske yo di m ale, m annik leve, m pran pakèt mwen m ale. Fò m jwenn moun ki vin pale avè m pou m mande ki kote m prale. Lè m prale a, m ap ka ret nan peyi a toujou? Ebyen, ki jan n ap fè l si sitiyasyon an entenab? Alò, gen moun ki panse Duvalier te ale, lè l te ale a, pa t gen negosyasyon, pa t gen dyalòg ki te fè avèk li avan l te ale, keseswa avèk fòs nasyonal yo e fòs entènasyonal. Te toujou genyen negosyasyon k fèt nan tout tip de demisyon prezidan yo. Sòf si gen koudeta. Nou pa gen koudeta ankò nan peyi a la jounen jodi a la. Donk, il fo ke aktè politik la yo montre ke yo genyen sa yo rele maîtrise de la science politique pou yo konnen ke yo pa kapab pase pa menm bagay la yo chak fwa. Depi gon kriz, yon prezidan fè premye erè l fè a ou di l mete kle anba palè a ale, rache manyòk ou ale depi 1 an. Nou pa kapab kontinye konsa ankò. Il faut que nou chanje de méthode, il faut chanje de pratique de fè opozisyon et aussi de pratique de gouverner. Ala sa se Jovenel. Il faut que nou chanje pratik de gouvène paske le prezidan pa gen afè de prezidan parle pwen ba. Pa gen, sa pa fèt okenn kote dans le monde. Nou wè pèp yo gen menm reyaksyon tout kote, ke se swa an Frans, o Chili, an Ekwatè, pèp la gen de kote l pa ka sipòte ankò, l ap pran lari. E politisyen yo pafwa eksplwate lari pèp la pran an, jilè jòn yo. Gen de pati politik ki chèche rekipere yo kont prezidan. Men, gen yon bagay ke yo respekte, yo respekte la légitimité de mandat présidentiel. Ou konprann? M ap fin di sa paske se yon pwen enpòtan. La légitimité du mandat présidentiel, prezidan eli pou yon peryòd de tan, li t ap toujou pi bon pou nou ke nou kite prezidan fin fè tan manda l la. E an sela m ap di yon bagay ki istorik, an 2004, lòske te gen kriz avèk Aristide, Colin Powell vini isi an emisè anvwaye pa lèzameriken. Li di opozisyon ayisyèn nan, Donner un Premier ministre au président Aristide pou l ka fin fè manda pou gen eleksyon k fèt. Opozisyon an di non, se ale pou l ale. La konsekans, 15 ans de minustah, anyen pa regle nan peyi a. Fò nou tire egzanp sa yo, fò nou pran leson de yo menm pou nou di tèt nou, enben nou p ap rekòmanse menm jan ankò, ann fè bagay yo yon lòt jan. An nou di prezidan an li prale, men ann òdone depa li a, ann kondisyone depa li a, an nou diskite avèk li de depa li a, epi bagay la yo pral fèt jan pou yo fèt pou peyi a pa efondre. Men la nou nan yon pwen ou m pa wè sa k rete ankò pou peyi a. Gen yon bagay ki an ameriken yo di collapse, li efondre totalman, enben se la nou ye la jounen jodi a la, lòske de biznis tankou lotèl ap fèmen, de biznis tankou brasri ap fèmen, de ti komès ap viktim. Dayè, moun sa yo gen tan pou yo fèmen, lòt moun ki bò lari a, lè gen manifestasyon, yo kraze pa yo yo menm, yo boule pa yo yo menm podyab. Donk, vwala. Men jodi a la, negosyasyon an, li posib, bon, ann retire negosyasyon, diskisyon posib, dyalòg posib toujou, paske prezidan li menm, m pa konnen, paske komisyon ki te mete an plas ki eksploze aprè dènye diskou la, ben nou panse, lè n te tande deklarasyon yo fè, omwen 2 ladan yo, e prezidan te prè pou, ben, negosye manda, men jodi a la, mwen menm, m teni m a sa prezidan di, li pa la. Men èske se pa vè l'explosion de vyolans lan nou prale? Ou sot te bay, ou sot site, gen plizyè peyi, e jodi a ke bagay la ekstrèmeman difisil, kote gen ankò plis vyolans ke sa n ap wè an Ayiti, men nou wè repons yo, yo vini trè rapidman. Lè m di repons, gon desizyon ke pran 10 jou, 15 jou, 2, 3 jou, e gouvèneman li chita avèk pati politik, bon, li retounen sou desizyon, men nou menm nou enkapab fè sa. Wi, se sa pwoblèm dirijan nou yo, Marie Lucie Bonhomme. Yo pa modèn. Se poutèt sa mwen panse ke nou bezwen yon nouvèl klas d'hommes et de femmes politiques ki bokou pli modèn, ki bokou pli ouvè o dyalòg, ki pli toleran e ki kapab plis demokrat. Ou pa kapab fè demokrasi san w pa gen demokrat. Moun sa yo pa demokrat. Gen anpil moun ki fè efò la pou fè demokrasi vini. Gen moun ki sakrifye vi yo, gen moun ki pran kou, gen moun ki pran prizon, gen moun ki fè yon pakèt efò. Men, malerezman, moun ki vin akapare yo de pouvwa par la suite, se pa moun ki pi bon demokrat la ki vin sou pouvwa a, e sa k fè bagay la, sistèm nan pa kapab pran nan peyi a. Paske prezidan an pa tande lè yo pale. Chili, prezidan an Se vre li deklare li an eta de gè, paske gen anpil destriksyon k ap fèt, men li pral, li di toutswit m retire, wi, sa nou te di m pou m retire a la. Ou konprann? Sa se sa yon prezidan k ap tande pèp li. E si prezidan Jovenel Moïse te tande pèp li a, an septanm, an jiyè 2017, lòske bidjè te sòti, tout moun kritike bidjè a, prezidan an di, adelante, bidjè m bon, m pa gen pwoblèm. Gen de palemantè, mwen te nan palè nasyonal la, m te al nan rankont sa a. Gen de palemantè k kanpe nan mitan palè a, yo di, mwen menm mwen jwenn sa m bezwen nan bidjè a, bidjè a bon. Donk, lè yon prezidan pa tande pèp li, se palmantè l li tande ki di l mèt fè sa l vle, enben, men sa k rive. Sa k rive jounen jodi a. Kounye a gen yon divòs. Il faut que prezidan Jovenel rann li kont ke li pa prezidan ke li te ye il y a 2 zan, 2 zan edmi, lè l te fèk rive a. Pèp la t ap tann, malgre tout erè ke l te fè yo, karavàn nan pa bon, yo kritike li, men l antètman ladan li, eksetera. Moun yo t ap tann pou yo wè kisa k ap vini kòm fwi. Pou prezidan rive jodi a, li pèdi tout sa l te genyen kòm ti baz de popilarite a, youn, gade lòt jou la, se 10 moun ki pran lari k al manifeste pou soutni prezidan an. Prezidan an pa kab al la nan Pon Wouj pou l al rann omaj a pè patri a, paske li pa kab sòti. Prezidan an, lè kòtèj li sòti, se wòch ki sou li nan lari a. Prezidan ane dènyè ale Pon Wouj, nou wè sa ki te rive. Prezidan an nan yon sitiyasyon où il ne préside rien, il ne dirige rien. Enben, fòk li rann li kont gen yon pwoblèm. E pwoblèm sa a ki devan l lan, il faut que konseye l yo ase konsyan pou li di, a, mesye gen yon pwoblèm, ann rezoud. An menm tan, Marie Lucie, an menm tan, mwen pa ka dakò kòm demokrat, kòm jèn ki leve nan peyi sa a, pou m tande yon moun monte sou radyo, li di prezidan m ba w 90 jou pou kite pouvwa a. Li pa posib. Li pa posib, nou pa ka fè demokrasi a konsa pou yon moun kanpe sou tèt kòb li, sou tèt pwisans sa li ye a, m pa konnen, pou l di m ba w tan jou pou kite yon peyi. Non! Se pou n al diskite avèk prezidan an, pou nou negosye avèk prezidan an, pou nou dyaloge avèk li, pou nou di men sa k pral fèt pou peyi a. Men pa gen moun ki dwe sibstitiye l a souverènte popilè la nan nenpòt ki kondisyon. Peyi a p ap janm chanje paske si sa fèt nan nenpòt ki kondisyon, enben demen maten ou pral jwenn yon lòt moun ki rive sou pouvwa a, menm bagay la pral rive l nan menm fason an. Donk, il faut que nou soti nan sik sa a enfènal de chanje de prezidan toutan konsa. Mwen panse ke prezidan Jovenel Moïse ta dwe dènye prezidan an la kounye a la. Paske pa bliye, Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, 58 èm prezidan, li te dwe le sizyèm prezidan de lè post Duvalier. Enben, li se 20 èm li ye. Nou, il y a un mal haïtien. Il faut que nou geri de mal sa a pou nou avanse. E si prezidan an li ta panse ke, bon, la a, li kapab kenbe arive o dezyèm lendi de janvye 2020, lè sa a, li p ap gen pwoblèm avèk de palmantè, gen anpil moun ki sou teren an la, se de palmantè yo ye, yo p ap kapab, antouka, li gen dwa panse sa, e kontinye fè mobilizasyon menm jan, yo p ap gen etikèt ofisyèl la ankò, e paske m tande yon bagay konsa, wi, k ap pale o nivo de pouvwa. Mwen, m anvi di nan ki eta n ap rive la, èske ap rete peyi ankò? Ah, vwala. Mwen menm mwen tande l tou, Marie Lucie Bonhomme. Se yon kalkil trè politisyen e trè egoyis pou wè lè choz, pou di, wi, ah, men ann kite kriz la anlize, ann kite peyi a kraze, n ap rive a janvye, m a nonmen yon premye minis jan m vle, m a mete gouvèneman ke m vle avèk minis ke m vle, men peyi a ap gentan fin kraze. Pou yon prezidan rive nan yon sitiyasyon où il ne fait pas appel à la communauté internationale pour venir investir dans son pays, mais plutôt à une aide alimentaire, men nou rive nan yon pwen grav. Èske n ap viv de sa yo sèlman? E li espere ke gen de sòlda k ap antre pou pèmèt distribisyon fèt. Ah, men sètènman, paske li mande l avèk lojistik. Si li mande l avèk lojistik, se ke ou pral wè de kamyon militè e de militè ki pral akonpaye de konvwa, ki pral distribiye manje, e Ayisyen pral an ran ap goumen pou yon ti sak diri, yon ti sak pwa, yon ti bidon lwil. Se sa nou bezwen bay de imaj de peyi nou an. Li pa bon. Nou pa bezwen rive la pou n al di, ban m al rive nan janvye, ban m kite kriz la anlize, pou m rive a janvye, pou m ka al fè sesi, pou m al fè sela. Peyi a ap kraze, peyi a p ap ka sipòte sa. Il fut un temps, Marie-Lucie Bonhomme, la transition était possible avec le président Jovenel Moïse aussi à bord. Et j'ai entendu cette réflexion quelque part, e nan kominote entènasyonal la, kote des ambassadeurs ki ap reflechi sou kriz la panse ke il y a des scénarios que président fè de grands changements pou l ka montre volonte l pou l dirije otreman, oubyen ke nou rive dans des élections anticipées en 2020 avèk li petèt o pouvwa, oubyen èske pral genyen vrèman yon konsètasyon entre les forces de l'opposition, kote pral genyen yon entèlokitè ki pral prezante yon sèl solisyon, tout moun dakò dèyè solisyon sa a, e ke, donk, wi, Jovenel mèt ale. Paske, qu'est-ce que la communauté internationale dit? Li di ke nous ne soutenons pas Jovenel. Nous appuyons les institutions du pays. Gon enstitisyon ki rele la présidence, gon prezidan ki eli nan eleksyon, enben fò nou tann ke eleksyon rive pou nou ranplase l. Men, si nou vle ranplase l avan tèm, le jeu force est à couper, paske peyi a kraze, tout komès ap fèmen, tout biznis ap fèmen, eksetera. Gon van de fronde et de révolte nan peyi a, enben wi, prezidan an pa ka rete, men kiyès k ap ranplase l? Èske gen yon moun? Non. Chak moun gen solisyon pa yo y ap bay. À partir de ce moment, pa gen entèlokitè anfas, e sa fè le jeu du président Jovenel Moïse aussi. Sètadi, enben gen 6 komisyon, gen 10 komisyon, tant mieux, pa gen yon sèl. Te dwe gen yon sèl ki ta di men solisyon an e fòse prezidan an a admèt e kominote entènasyonal la tou a admèt. L'alternative n'est pas la solution. La passerelle n'est pas la solution. UNIR n'est pas la solution seule. Men kontre, mache kontre, pa la solution seule. Il faut un brassage de tout sa yo pou nou soti avèk yon sèl. Men e sa nou pa ka rive fè a, e petèt sa ki fè Jovenel Moïse, Jovenel Moïse la toujou, ou site kominote entènasyonal la a plizyè repriz, byen evidaman kòm yon aktè enpòtan nan kriz la, men m pa konnen si li kapab e jwe, evre pou yon rezolisyon de kriz la. E nou tande les adversaires de Jovenel Moïse, yo menm yo estime ke, ben, se lentènasyonal la ki kenbe prezidan, e li la toujou. Ou menm, kòm ou di ke o nivo de UNIR, nou ap reponn a tout envitasyon, e kèlkeswa kote l soti a, e dènyèman ou te gen yon rankont ke w te fè avèk Core Group, men m wè ou pa te estime ke l enpòtan pou eksplike popilasyon an, e kisa ki te soti nan rankont sa, pandan m ap espere ke ou kapab di l la, e lentènasyonal jodi a la, sa l ap fè sou teren an, e fas a agravasyon sitiyasyon an? Alò, gen de bagay m ta renmen di avan ke m reponn sou rankont la avèk kominote entènasyonal Core Group la Marie Lucie. Li toujou difisil pou mwen, e m panse pou tout moun ki santi yo granmoun, pou yo al chita devan yon lòt moun, pou yo al reponn kesyon, bay eksplikasyon, kankou m ta ka di w, ou vin tounen yon timoun. E nou mete tèt nou nan sitiyasyon sa a nan peyi a. Nou pa konsidere peyi a kòm yon peyi endepandan e souvren ki kapab dirije tèt li pou kont li. Sa se yon premye aspè. Sa se aspè politik kesyon an, wi. Men an menm tan, nou pa kab pa rekonèt ke nou nan yon sitiyasyon jewopolitik ki fè ke nou gen de patnè, nou gen de zanmi, nou gen de alye, nou gen de moun ke n ap kowopere avèk yo. E kowoperasyon an mande jodi a, e nouvèl chema politik mondyal la, ke lè fwontyè yo prèske pa egziste ankò, paske gon entèpenetrasyon, paske fò m fè biznis avèk ou, donk, gen yon seri de bagay n ap fè ansanm. Lalmay, Lafrans, li prèske, ou ta ka di a yon sèten pwen, ou di yo sanble se menm peyi a yo ye. Men non, se ekonomi, politik, diplomasi k ap jwe pou ke gen yon ekilib ki kreye tout kote pou ke pa gen yon debalansman k fèt. Donk, nou menm, nou nan yon jiwon politik nò-ameriken ki gen yon enfliyans sou nou. E tan ke nou pa ekonomikman fò e ekonomikman pwisan, tan ke nou pa rezoud pwoblèm politik nou yo, ti konfli nou yo pou kont nou, nou pa fè se yo menm ki vin rezoud yo pou nou, enben, n ap toujou depann de yo menm pou yo envite nou, pou yo ba nou leson, pou yo tape menm pafwa règ sou dwèt nou. Mwen reve ta viv nan yon peyi yon kote nou pa genyen pou yon anbasadè ap mande yon moun men sa pou l fè, men kijan pou l fè l. Non! Men, nou poko ap soti ladan l tan ke nou pa disipline tèt nou. E, an sela, m ap pwofite di, mwen panse gen de moun ki nayif oubyen ki espri leje, ki panse ke, a, monchè, Lèzetazini pa fè anyen pou nou la, se Larisi ki pral vin fè yon bagay pou nou, ann rele viv Poutine. Men, se fo! Se Ayisyen ki pou fè yon bagay pou Ayisyen, se nou ki pou met tèt nou ansanm pou nou antann nou, pou nou kapab pale. Nou pa dwe gen ènmi, nou ka gen advèsè politik, men nou pa dwe ènmi nou pou nou ap chèche elimine lòt la. Mentnan, fas a la kominote entènasyonal, mwen pa t pale paske m te di, bon, sa m pral vin di la nan radyo, ke m pa t konnen deja e ke m pa t konn di deja. Kominote entènasyonal la te rankontre yon gwoup moun, 4 moun, de pati politik diferan. Li te di, mezanmi, poukisa nou pa fè yon dyalòg? Se sa Clarens Renois ap di depi toutan. Alò, se pa sa yo menm yo te di devan lòt moun yo, non. Men mwen menm, m ap di, se sa m ap di tout tan fè dyalòg. Men il se trouve que malheureusement, gon enkonpreyansyon, gon divèsyon moun yo fè lè m di dyalòg la, ki di, ah, si misye di dyalòg, se pou Jovenel li ye. Men se fo! Tout moun konnen mwen kontre Jovenel a plizyè repriz, men m pa janm pran anyen lan men li, m pa janm al dèyè ni minis, tandiske gen de pati politik ki di yo pap pran, men yo pran pa anba. UNIR pa janm nan anyen, UNIR pa gen yon okton non nan tribinal ke se gouvènman ki te lonmen pou li. UNIR gen 2 grenn eli, Sen Mak e Dam Mari. 2 kartèl de majistra ki te eli sou non li. Apre sa, m pa gen okenn anyen non, m pa gen minis, m pa gen direktè jeneral, m pa gen soudirektè, m pa gen anyen. M ale antan ke sitwayen al rankontre yon prezidan nan peyi m pou m di l bagay yo pa bon, men sa w ta dwe fè. Menm jan senatè Rubio te vin isit, li envite nou, mwen menm m ale. Mwen di fò m al rankontre avèk yo pou m di yo politik y ap mennen sou Ayiti a l pa bon, fò yo chanje li. Donk, se sa la demokrasi, se kapasite w pou tande moun, kapasite w pou pale avèk moun, kapasite w pou tolere ke pa opinyon pa w la ki pou genyen, gon lòt ki ka genyen sou ou. Donk, kominote entènasyonal la di, mesye dam, fè yon dyalòg. M a vini an apui a nou menm, men m pa ka fè dyalòg pou nou. Se yon enjerans twòp l ap ye, men, menm si yo nan enjerans lan deja. Men, yo di nou fè dyalòg nou. Epi y ap apiye nou. Men nou enkapab de fè dyalòg sa a. Prezidan an sou blòf, li pa janm vle fè dyalòg la vre. Chak fwa l fòme yon komisyon, se manti l bay ladan li. Et ils l'ont reconnu eux-mêmes aussi, la communauté internationale, que toutes les promesses de dialogue, yo kraze. Ni prezidan l pa vle, epi gon lòt sektè ki di prezidan ou menm m bezwen w demisyone, al tann mwen nan penitansye nasyonal, eksetera. Men non, an nou dyaloge pou nou pale, pou nou wè kijan n ap sove peyi nou. Paske se pa mon orgueil qui doit prévaloir. C'est le pays qui doit prévaloir. Ce pays qui est pauvre avec 90 pou san moun ladan l ki pa gen anyen nan men yo mezanmi. Moun yo pa t genyen deja, y ap pèdi ti sa yo genyen an. Timoun ki dwe al lekòl, mwen, mwen sansib a sa Marie Lucie Bonhomme. Clarens Renois pa t ap Clarens Renois si se pa t lekòl. M ap di sa la pou moun konnen, m sonje manman m rakonte m ke lè m fin fè sètifika l fòk ou kapab voye m lekòl, m pèdi yon ane, papa m te di, voye l kay nan tayè. Jodi a m t ap dèyè, m t ap plat sou yon chèz k ap pedale, k ap fè kouti, k ap bay manti. Men gras a lekòl, mwen chanje. Donk nou pa kapab kite timoun yo pa al lekòl, prezidan pa konn, yo mande prezidan kilè lekòl ap ouvri, li pa konnen, li pa kab fè anyen pou sa. Opozisyon yon lòt kote tou li menm, li pa konnen tou. Mezanmi, nou pa kab kite yon jèn jenerasyon ap mouri, peri, sakrifye pou l pa ka al lekòl. Il faut que aktè yo sòti de yo menm pou yo di, nou kapab kite peyi a fonksyone, men nou pral regle kòz nou nan Palè Nasyonal avèk Jovenel. Nou pral rankontre l, nou pral di l men sa pou l fè, nou pral fè sesi, nou pral fè sela. Se sa demokrasi a ye tou. Nou pa kapab fè yon peyi ap efondre. Mwen, mwen reve wè yon peyi ki gen moun sa yo ladan l, ki gen kapasite pou yo pale avèk moun. Men, m p ap tolere pou w nèg vòlè tou, pou ou fè tout koripsyon ke w genyen, ou vle fè, lè fini ou vire do w ale. Li p ap bon tou nan peyi a. Fòk nou korije tip de bagay sa yo. Nou pa ka aksepte tou moun ki fin patoje nan Leta a, yo fin fè tout gagòt ki genyen. Gade sa yo fè avèk LONA. Lè fini, se moun sa yo k ap pase lalwa nan peyi a, k ap fè lalwa nan peyi a. Palmantè ki fin pran san konbyen milyon de goud yo prete pou sou 50 tan, y ap gentan mouri, p ap remèt li. Sa k pran 200 milyon. Gen palmantè k pran 1 milya tou wi, Marie Lucie Bonhomme. Gen palmantè la a ki pran 1 milya de goud yo prete wi nan ona. Gen moun òm dafè nou pa bezwen menm pale de yo menm ankò. Mezanmi, peyi a pa ka dirije konsa. Il faut que nou gade moun ki pi pòv yo, ke nou fè de konsesyon a yo menm, ke nou di yo fòk yo vin, m pa di, m p ap di yo vin rich, men yo fòk yo vin mwen pòv. E fòk yo kab monte nan echèl sosyal la tou, pou yo pa toujou depann de ou menm pou vin tann lamen devan w. Se lè sa a w ap pase yo lòd jan w vle. Mwen menm, mwen panse ke il faut que politik nou yo, politisyen nou yo, yo sispann akapare Leta kòm byen prive yo. Paske lè yo rive sou pouvwa a tou, yo menm, yo fè konbinezon avèk sektè prive a tou, yo akapare Leta, yo separe l antre nou de a. Lè w tande yo di w se tèl òm dafè ki bay konbyen milyon de dola pou fè vote yon gouvèneman oubyen yon premye minis oubyen pou jete l. Men qu'est-ce que ça veut dire? Ann rete sou entènasyonal la, m ap vini toutalè la wi, sou rapò antre otorite yo epi des hommes d'affaires. M di rapò la, men vrèman politikman kòrèk, m te gen dwa di konivans. E pou entènasyonal la, aktè, gon aktè ki antre la an sèn au plus fort de la crise, se BINUH, le Bureau intégré des Nations Unies. E lè n gade manda, soufri ou ti kèlke segonn, lè n gade manda a BINUH an, se pou l konseye gouvèneman pou pwomouvwa la, ranfòse. la stabilité politique, la bonne gouvernance, pèmèt yo kapab fè dyalòg, fè pwomosyon dwa imen, ede gouvènman fè refòm. Bon, sètadi la, nan kriz sa a, yo gon bagay yo ka fè? Se on minis sou tutèl, wi, li ye Marie-Lucie D'Haïti. Se on gouvènman dans le gouvernement, wi. Li sou tèt gouvènman menm, wi. Se li k pral prepare e òganize eleksyon avè w. Donk, moun yo gen, antouka, samdi a nou menm nan UNIR, nou te chita pou nou li rezolisyon sa a, rezime li. E nou rann nou kont ke la genyen, men kote moun yo mennen nou, men kote pozisyon ekstrèm e jiskoboutis yo mennen nou nan peyi a, ou gon biwo politik kounye a la ki pral dikte pratikman Leta a sa pou l fè. Mande m sa, m ap fè l pou ou. Di m ou bezwen fè eleksyon, m pral montre w kouman yo fè sa, paske ou pa kapab fè l pou kont ou. Di w kòman pou fè stabilite nan peyi w, eksetera. Enben, nou mete tèt nou nan sitiyasyon sa a, se yon fòm degize de mise sous tutelle ke dirijan politik nou yo, e pouvwa e opozisyon, mete nou ladan l. Donk, vwala, se yon reyalite. Misyon sa a, li trè politik, men tout lòt misyon ki te pase yo, e pou stabilize yo te la. Non, alò la, ou te nan yon misyon de pè, pa bliye non, yon diferans. Ou te nan yon misyon de pè, de stabilizasyon, sètadi ke se te moun ki te an arm, ki te vini, ki pou te entèpoze yo si te gen de gwoup moun ki t ap goumen avèk zam tou. Nou pa t janm gen sitiyasyon sa nan peyi Dayiti, an reyalite. Men, misyon politik la, li bokou pli ensidyez kòm misyon dokipasyon ou byen de miz sou titèl, paske dan tout lè etap, dans tous les stages, dans tous les, m ta ka di, étapes de l'administration en tout cas, ou pral genyen des conseillers ki pral avèk otorite ayisyèn nan ki pou di yo men sa pou yo fè. Se sa l ye wi la. Lè sa a, ou pa genyen total kontwòl de desten politik ou ankò, paske ou oblije pran otorizasyon pratikman nan yon biwo Nasyonzini. E Nasyonzini ki vote l, se Konsèy de sekirite ki vote l. Li gen fòs daplikasyon la sou tèt ou wi. Donk, vwala nan ki sitiyasyon yo ranfòse tutèl la. Men kilè biwo sa li kapab efektif veritableman? Èske, si se konsa, non, non, gade, yo la, nou konn sa. Men, pou yo menm kòmanse misyon yo, èske, ben, y ap tann ke, ben, nou soti nan melas sa? Paske fò yo, petèt se kriz la ki fè yo pa pale, fò yo eksplike, e sa di vrèman ki sa yo vin fè. Èske, pa egzanp, nou wè gon biwo la, èske y ap gon, èske ka gon yon biwo tou o nivo de Palè Nasyonal? Sa y ap fè a, si se vrèman jan anpil moun panse, jan w panse l la, li la, men li deja la deja, wi. Ou pa konn al nan biwo, nan kèlke biwo, nan de biwo Leta, ou wè, e ben, Ayisyen yo, yo la, epi etranje yo, dèyè, e pafwa yo trè prezan. Pa egzanp, m konnen ladwàn, ou konn wè yo nan DGI, ou konn wè yo, wi, yo pa, yo menm yo la, yo prezan, epi pafwa y ap pase enstriksyon oubyen lòd a fonksyonè Leta, au vu au su de tous. Bon, vwala. Yo te deja la, yo te deja la, petèt ke kounye a la, yo gen yon rezolisyon Nasyonzini ki pral ranfòse yo, ki lejitime prezans yo, ki gen dwa vin pli vizib. Kiyès ki pou di w yo pa gentan gen biwo nan Palè Nasyonal deja? Yo gen biwo nan dwàn, yo gen biwo nan DGI, yo gen biwo sou fwontyè, yo gen biwo tout kote. Paske nou menm nou enkapab de dirije tèt nou, enben y ap ban n moun pou dirije nou. E se la responsabilité des acteurs politiques. Paske yo nan entranzijans, yo pa konn fè konsesyon. Aktè politik, lè m di aktè politik la, m vle di moun ki sou pouvwa e moun ki nan opozisyon, ki kalifye tèt yo pafwa de opozisyon radikal oubyen ekstrèm. Fò nou konnen nan tout ekstrèm fòk gon limit. Gon kote m gen dwa rive, m di oke, la m al twò lwen, ban m fè dè konsesyon, ban m retounen sou mwen menm. Alò, ou konprann tout sa yo, se yo ki mete nou la. Echèk nasyonal la pa lòt bagay ke sa. Mentnan, m pral di yon lòt ti bagay tou piti, petèt ke m pa t oblije di li. Men, kiyès ki pou di w prezans de enstriktè oubyen evalyatè de polis la yo se pa menm bagay, e pa nan kad bagay sa l la? Alò, li pa parèt lèd. Prezidan fin fè yon lame, lame a pa menm ka ba l sekirite, kounye a se dè etranje ki vini, ou wè l vizib ap ba l sekirite nan 17 oktòb. Polis nasyonal la ki se yon polis, m ta kapab di, enstitisyonèl, konstitisyonèl, alò li pa sifi pou ba prezidan an sekirite, fò prezidan an te double l avèk yon lòt fòs devalyasyon swadizan. An fòs evalyasyon se la pou l vini nan figi tout moun avèk zam nan men pou l, se sa ki fòs evalyasyon an? Gon pwoblèm, gon pwoblèm de konfyans tou. Prezidan tèlman wè kolè la l ap gwonde e menm o nivo de, ben de lapolis sa tou. Enben, dan se ka, prezidan retire kò l ale. Si prezidan pa ka gen konfyans Nan polis k ap ba l siveyans lan, nan polis ke l sanse gen otorite sou li a, fò l di tèt li men m pa bezwen l la. Olye ke m fè peyi m nan wont sa a, flétrissure sa a, pou m fè se de fòs entènasyonal k ap vin ban m sekirite nan pwòp peyi m, pito m tou vire do m ale. Voilà. C'est ce qu'il faut faire. E se sa. E se de bagay k ap repete, hein, a chak fwa ke yon prezidan santi li an danje, menase, menase pa kisa? Menase pa, bon, m pa konnen, manifestasyon. Non, pa, bon, m pa konnen, non, le fèt pou l te kapab atake l, men li menm, jodi a, prezidan, li gen dwa pè, li pè pil moun ki nan lari yo, k ap soti de pli zan pli, foul la, li ap gwosi. Men èske, nan ki sans yo kapab reprezante yon menas pou li? Marie-Lucie Bonhomme, èske w imajine w ke prezidan Macron, paske gen jilè jòn, li oblije fè de fòs, m pa konnen, ewopeyèn, almand, oubyen espanyòl, italyèn, vin ba l sekirite? Èske w imajine w ke prezidan ameriken an, Donald Trump, li pral menase pa, nan pwòp peyi li, paske gen manifestan, paske gen impeachment y ap fè dèyè li, li pral mete yon fòs etranjè vin dirije, vin ba l sekirite? Kisa l ta ka pè la? Kisa l ta ka pè? Poukisa gen yon nesesite pou li, sètadi, pwoteje tèt li ankò plis avèk des étrangers, pa egzanp? Se yon pèt de konfyans total ke li ye. Il y a des pans de la société aujourd'hui qui se désolidarisent, qui se distancient du président. Sètadi de moun ki te pi pwòch li jodi a la, enben, yo retire kò yo. Bato ap chavire, tout moun ap retire kò yo. Donk prezidan vin efektivman pè. Men lè w rive nan yon sitiyasyon, si yon moun ou se yon pè de fanmi, ou pa ka manje lakay ou paske ou pè yo ba w pwazon lakay ou, ou mèt kite kay sa al chache yon lòt kay ou rete. Donk ou demisyone. Pa wè prezidan gen pou l fè kwakseswa. Si l rive nan sitiyasyon ou li panse ke polis la, gad prezidansyèl sa yo rele USGPN nan pa ka ba l sekirite l bezwen an, li pa dwe voye chèche fòs etranjè vin ba l sekirite. Se avili pwòp peyi w e se avili tèt ou anndan peyi a lè w fè sa. Kèlkeswa prezidan k fè l la, li vwe a lejemoni e a lopwòb. Se lawont. Li pa dwe fè sa. Ou remake gen de moun k ap denonse sa e an 2003, 2004, te gen yon prezidan ki te fè menm bagay la e yo te twouve l nòmal. Non, li pa nòmal. Li pa ka nòmal. An tout tan, li pa ka nòmal. Menm jan mwen menm mwen te panse ke an 2003, 2004, opozisyon an li pa t bon pou sa l te fè a, l te fè l pou l te di li p ap aksepte premye minis nan men Aristide, prezidan Aristide. Li te dwe aksepte ke ka gen yon premye minis avèk Aristide pou l dirije avèk li. Si o bou de, o kou de wout, li pa t kapab kenbe, tout moun ta wè l pa ka kenbe, se li k pa vle. Men, ou pa kapab pran sa pou di non m pa vle sa, ban m yon fòs entènasyonal pito. Nou twò radikal nan pozisyon nou yo. E sa yo, fòk nou pa kontinye repete yo ankò nan listwa. Sa n ap fè jodi a, an 2019, si nou kontinye fè yo menm jan an, an 2039, jèn ki genyen 10 an, 20 an jodi a, ki pral gen 40 an, 50 an, ki pral vin dirije, se menm bagay la yo pral fè toujou. Fò nou chanje de paradig. Men jou politik isit kanpe sou enstrimantalize lapolis la, e m panse prezidan oubyen yon lòt otorite yo p ap bezwen fè yon apèl avèk yon fòs etranjè pou ba l sekirite. Absoliman. Absoliman. Se kite fòs yo endepandan e ki fè travay yo, epi ou menm ou fè travay pa w jan w gen pou fè l. Genyen yon oditè ki di m ke l pa dakò avè w lè w konsidere BINUH kankou, bon, se avèk BINUH, e son yo ranfòse minis sou tutèl la, li di okontrè, li menm, e sa l konprann, se ke gen yon dezangajman de lentènasyonal, non, se pa yon minis sou tutèl. M pa kwè gen yon dezangajman lòske Konsèy de sekirite oblije vote yon rezolisyon sou yon peyi. Se pa ditou yon dezangajman ke l ye. Se yon reyangajman, se yon lòt fòm ke l ye. Li pa, ou pa gen yon prezans militè. E dayè, gen yon ti prezans militè kanmenm k ap akonpanye biwo sa a la a. M pa kwè ke se de moun ki la a kòm de sivil k ap flannen nan lari a konsa. Donk, mwen, Oubyen, menm si se pou bay biwo a sekirite, responsab yo, wi, mwen an dezakò avèk oditè sa a. E mwen panse ke okontrè se yon miz sou tutèl lòske ou genyen de konseye ki pral antre nan kwizin lakay ou ki pral di w men kijan pou fè eleksyon, m ap akonpanye w nan fè eleksyon an, m ap fè eleksyon an avèk ou, m ap fè l pou ou. E sa se, m pa konnen, se yon enjerans aksepte, voulu. Antouka, se Konsèy de sekirite ki vote l, se ke peyi a aksepte l. E m pa pral diskite pli longman sou sa, men m pa kwè ke se yon bèl bagay li ye pou nou. E jodi a, m pa kwè gon BINUH, e m ap di sa de manyè karikatiral, m pa kwè gon BINUH, m pa konn kouman l ta rele yon lòt jan an Repiblik Dominikèn. M pa kwè gen yon BINUH nan tèl lòt peyi. Se ke ou gen yon kriz ki prèske ensolvab pa lè aktè nasyonal, enben, yo mete pou ou dè moun, dè ekspè, dè konseye, yon biwo politik ke Nasyonzini mete sou plas la e ki gen fòs ke l dwe genyen an, paske se Konsèy de sekirite, ankò yon fwa, ki vote. K ap gen yon dwa de rega sou pratikman tout bagay, lajistis, lapolis, e politik, etsetera, etsetera. Bon, e m pral mande w pou ou ti kras pratik. E toutalè ou di ke fò, ben, pwotagonis yo, yo fè de konsesyon. Si nou rive la jodi a, sitiyasyon osi kòse, se paske dè de kote nou pa janm arive fè sa. Se chak, sa di, aktè yo ta swete, bon, se yo menm ki genyen e genyen nèt e kraze advèsè la. E jodi a, ki konsesyon les uns et les autres te kapab fè pou nou repati sou lòt baz? Dabò, fò m di ke UNIR ap travay avèk yon gwoup de pati politik e pou nou fè dè pwopozisyon, pou nou fè yon pwopozisyon. Pwopozisyon an, pwobableman, l ap gen yon tenè diferan de sa mwen tande deja yo la. M pa otorize jodi a la di ki kontni ke l pral genyen, dayè l poko gen yon kontni fòmèl, men apwòch yo kòmanse ap fèt. Mentnan, an tèm de konsesyon, ladan l nou wè konsesyon pou fèt. Ladan l, mwen menm, m se premye moun k ap defann lide pou m al rankontre, pou nou al rankontre avèk Jovenel Moïse. Kè sa vle di? Jovenel Moïse se yon dyab, se yon pestifere ke moun pa gen dwa pale avè l, depi w apwoche pre l, egal ou anpwazone oubyen ou genlè se yon bagay w al chèche, moun nan ou gen yon lespri tèlman plat ke e manje w al manje, w al bwè diven, w al chèche. Non! Nou gen yon peyi pou n sove. Nou pral pale avèk kèlkeswa moun ki nan pozisyon pou n pale avèk li a. Konsesyon k pou fèt la yo, se dabò, Madam Bonhomme, fòk prezidan Jovenel Moïse, pou m repete m, ou wè ke l pa menm prezidan ke l te ye il y a 2 zan, 2 zan edmi ankò. Sètadi li afebli, li p ap dirije tèritwa a lajan pou l dirije l. Si l pa genyen avèk li dè fòs de sekirite prèske egzajere, e ki pou ba l pasaj nan lari a, nou wè sa k konn rive sou Channmas la lè l ap rive pou l sot antre nan palè avèk wòch. Si yon pèp rive nan sitiyasyon sa, sèke yo pa bezwen prezidan sa a ankò. Mentnan, kijan prezidan an kapab fè fas a kesyon sa a? De plizyè fason. Li ta gen dwa di, m ap demisyone volontèman. E lakriz pran fen jodi a la. Antouka, l p ap de responsablite l ankò, sa k ap genyen kòm kriz la. Oke? Li demisyone. Oubyen, li fè de konsesyon. Li di, medam, mesye, ban m yon premye minis. Mwen di bagay sa pou UNIR konbyen fwa deja? Chwazi yon premye minis opozisyon an ban mwen l, fòme yon gouvèneman mwen menm mwen pa ladan l, m retire kò m, vin dirije. M ap jwe wòl konstitisyonèl mwen an. Kòm yon moun ki la a, m pa pral pale nan anyen, m pa pral nan afè de karavàn, m pa pral nan afè de elektrisite 24 sou 24, se pa mwen ki pral di entèl m ap koupe kontra w, kite gouvènman an dirije. Petèt ke l twò ta jounen jodi a la pou sa, li te dwe fèt deja. Men, li gen dwa fè yon twazyèm pwopozisyon toujou, konsesyon. Li gen dwa di, enben, m ap ba nou gouvène, n ap fè eleksyon antisipe an 2020. Se deja yon solisyon an pèspektiv. Mentnan, anfas la, mwen menm, youn nan, mwen, ankò yon fwa, e fò nou rann kont e omaj a moun ki mennen opozisyon an rive fas a Jovenel lan la a, e ki montre prezidan Jovenel ke erè l fè yo, li fè yo, l ap peye yo. Enben, il fo ke opozisyon an tou di tèt li, dayè li kòmanse fèt, mwen dakò gen de komisyon ki fòme, mwen menm m pa t ap rele l komisyon de tranzisyon. M t ap rele l komisyon de dyalòg avèk le prezidan pou n al prepare tranzisyon an ansanm. Paske m pa ka fè tranzisyon an pou kont mwen menm bò kote pa m pou m di men sa m pral fè, 1, 2, 3, 4, kòmsi pa t gen yon moun nan palè a. Donk, fè konsesyon sa a, e retounen sou yon seri de deklarasyon ki te di se nan penitansye ap m al jwenn ou, eksetera. Si se lajistis pou mesye al defann tèt li, l al defann tèt li lajistis, ann al kote l, ann al pale avèk li, ann al di l 1, 2, 3, 4, peyi a pa kab kontinye ankò. Tip de konsesyon sa yo, li mande de moun ki depouye yo de ògèy yo, pou yo kapab ale rankontre lòt la, al pale. Parce qu'il ne s'agit pas de moi, de ma position, il s'agit du pays, pou nou defann enterè peyi a, pou nou defann enterè sitou moun ki pi mal yo. Moun ki pa gen mwayen pou yo pati al lòt bò, pou voye timoun yo al lòt bò al lekòl, se la pou yo al lekòl, se la pou yo viv, pou yo manje, enben se enterè yo n ap defann. Lè sa a, nou pa gen ògèy ankò ki pral anpeche ke nou rankontre yon lòt moun. Mwen panse ke la, dè de kote, si gen yon moun, si gen yon moun ki kapab jwe nan mitan an, mwen menm, nou bezwen sa, nou bezwen yon moun ki pou jwe nan mitan an, fè ale vini an, ki pou di, bon, enben, oke, men tèl, entèl di l ap fè tèl konsesyon, ou menm tou w ap fè tèl konsesyon, jodi a nou pral siyen l de manyè fòmèl, n ap siyen l devan kominote entènasyonal la kòm gaj de respè, de respè li, enben, men sa nou pral fè pou nan lè 3 pwochen mwa, tout bagay fini, peyi a rekòmanse fonksyone kòmsadwa. Nou bezwen yon peyi. Si UNIR te kapab jwe wòl sa a pou l fè peyi a debloke demen maten, pou prezidan Jovenel retire kò l sou pouvwa, pou opozisyon an retire nan ògèy li e nan pretansyon l yo tou, enben, nou t ap fè l pou ke peyi nou an kontinye mache, pou komès kapab fonksyone, pou moun pa bezwen nan miz an disponibilite, pou timoun ka al lekòl, pou inivèsite kapab fonksyone, paske nou menm, sousi pa nou nan UNIR, se sa a, wè ke peyi nou an se yon peyi de moun sivilize, ki kapab pale youn avèk lòt e ki kapab rezoud diferan nou yo dan la civilité. Ok, men èske revandikasyon popilasyon sa a, li pa ale pli lwen ke yon senp demand de demisyon an prezidan? E nou wè moun yo ap mande yon tranzisyon de rupture, nou pa kapab kouri al nan eleksyon, y ap mande chanje sistèm inegalitè sa. Se deba. Deba poko kòmanse sou sa yo, men anpil moun lè yo pale yo ta swete nan dyalòg n ap fè n ap fè a, n espere nou arive fè l, e ke se sou pwen sa yo pou n mete aksan, pou nou gen, pou nou arive a chanjman ke nou bezwen an. Nou gen dabò pou n devewouye kesyon politik la. Wè, m pran yon mo un petit peu français, men se pou di delòk. Delòk. Ok, kèlke pa, se delòk sitiyasyon politik la. Paske kou w debloke sitiyasyon politik la, ou kab kòmanse travay sou kesyon sa yo. Pwoblèm denjistis sosyal, pwoblèm de povrete, de mizè, gang ki genyen, zam k ap distribiye nan peyi a, pwoblèm konstitisyonèl. Se, yo mande w gen pou gen kalm pou fè yon tranzisyon refondatris. Sa, nou pa kab pase n de li menm. E malerezman nou rate pou n ta fè yon tranzisyon reyèl avèk prezidans, manda prezidan Jovenel Moïse la la. Men m gen enpresyon pwochen prezidan k pral genyen an se yon prezidan de tranzisyon l pral ye. Paske nou pral bezwen yon tan pou nou refonde tout enstitisyon nan peyi a pou ke nou ka rive vè yon lòt sosyete e pou nou kenbe l nan yon stabilite pandan 20, 30 an pou nou kapab kòmanse wè rezilta yo. Fò nou pa ba pèp la manti. UNIR pa nan may manti. Clarens Renois p ap mete vwa l nan demagoji bay manti. Jovenel rete sou pouvwa a, mizè pèp la pi rèd. Jovenel ale demen maten, mizè pèp la la pi rèd toujou. Paske peyi a fin kraze ekonomikman. Li pral pran anpil tan, Marie Lucie, pou nou repare dega k fèt nan lekonomi peyi sa a o kou de 2 dènyè ane de manda boulvèse de Jovenel Moïse sa a. Li pral pran anpil tan. Nou pa kab pwomèt pèp la sa nou pa ka ba li. Paske si nou fè sa, nan 6 mwa, nou pral gen menm kriz la ankò. Donk, il fo ke nou pale avèk moun yo pou yo konprann ke sitiyasyon ekonomik lan pa bon. Pandan ke n ap chèche ranje sitiyasyon ekonomik lan, nou pral mete de moun nan Leta a ki pa vini pou l vin piye Leta a pou l ale, men de moun ki pral jere vrèman an bon pè de fami, ki pral tesorize ekonomi an, ki pral di m p ap depanse sa la, m p ap achte machin nèf, m p ap fè vwayaj tèl kote, m pa pral peye moun yon pakèt kòb nan kòman rele l, frè pèdiyèm, eksetera. M pral peze, peze, peze pou m kapab rive pi lwen, pou m ka bay moun ki pi vilnerab la yo yon ti bagay pou yo kenbe annatandan, pou m kapab fè envestisè vin nan peyi a pou yo vin envesti, pandan m ap kenbe stabilite a, m ap pou ke nou kapab kreye djòb, eksetera. Sa pral pran nou tan. Nou pa kab kite moun yo a 90 pousan rete pòv nan peyi a. Il faut que sektè prive ayisyen an, li divòse l de lespri de monopòl e ke l genyen, m ta ka di w kòmsi tout pou li, epi kiyès, konbyen moun, 5 pousan moun kenbe tout yon richès peyi pou kont li, epi rès moun nan yo dan la kras. E mwen te di l deja nan mikwo Vision 2000 ou ayè, mwen pa konprann yon moun ki gen kòb ki nan peyi a, k ap fè tip de politik sa mwen ap fè a, yo pa panse avèk pitit yo. Lè w pral kite yon eritaj pou pitit ou, nan ki peyi li pral, li pral, li pral kab jere eritaj sa a? Peyi sa a, jan l ye a la a? Donk, ou genyen bon tan jodi a la pou w di tèt ou, ban m chanje de fason de voir. Donk, sektè prive a gen yon jefò pou l fè sou tèt li tou. Pou l pèmèt ke gen plis moun ki vin rich nan peyi a, plis gen moun ki rich, ap gen mwens moun ki gen, ki nan povrete. Plis moun ki rich yo ka kreye anplwa, enben mwens moun ki pòv la yo ap gade w mal, paske yo menm tou yo kapab viv, yo kapab chanje lavi yo. E sektè politik la gen yon efò pou l fè lè zeli. Nou pa kab konsidere tèt nou lè nou eli nan peyi sa a, enben nou eli pou n al pataje Leta antre nou. Nou pral pran Leta, enben m pral pran tèl pati, mwen menm ban m dwàn tèl kote, ban m pò tèl kote, oubyen tèl lò m mande, non, li pa posib. L'élu est un serviteur ki pral chèche chanje lavi tout moun. Yon rechèch konstant d'égalité, d'équité, de justice sociale ke se responsablite eli yo pou yo fè. Se pa moun ki vin la pou l vin redore blazon l, pou l vin di, a monchè pandan m eli a la, m ap tou pwofite m fè tèl kòb, epi m konnen lavi m klè, m bon aprè. Si se sa, Il fo ke n chanje l. De ti kesyon pou n fini, mesye Renoir. E genyen yon santèn dòganizasyon de la sosyete sivil ki reyini o sen de yon estrikti ke yo rele Pasrèl. Yo menm yo pwopoze tèt yo pou yo kapab jwe wòl medyatè a. Men, yo di sa l ap kòmanse pa le départ du président, le point de départ, hein, et la démission du président et celle du Parlement. E m kwè w te di pasrèl la, ou jis pa yon détour de yon fraz, ou te di bon, pasrèl la li menm li pa kapab twouve yon solisyon. M ta renmen ou apwofondi yon tou pti peu. Wi, bon, ekoute, yon pon se pou sa l la. Yon pon se pou jwenn de bout de de kote ki distanse youn de lòt. Men li pa gen pou l fè pwopozisyon. Mwen menm, mwen t ap pran prekosyon sa a nan pasrèl la pou m fè kèlkeswa pwopozisyon an. Paske un médiateur, un médiateur n'a pas de position. Un médiateur fait la médiation entre deux belligérants, deux camps, deux positions. Epi li pral fè jwenn de bout la yo ansanm, kote li pral fè sa yo rele medyasyon. Jisteman, li pote non l, se medyan, medyann, mitan. Enben, m pral pèdi yon kote, ou pral pèdi yon kote, epi nou ap jwenn nou, enterè nou jwenn ansanm. Donk, si o depa, pasrèl la gen pozisyon pa l, li un petit peu andikape demach li a. Se yon prekosyon m ap pran m di sa wi, m pa vle heurter pèsonn moun an dizan sa, paske tout demach bon jodi a la pou retire peyi a nan sa l ye a, men gen de prekosyon ke moun dwe pran ladan l tou, pou pa vin mete abse sou klou, pa egzanp, genyen 6 moun ki 6 gwoup ki fòme de komisyon deja pou pasasyon, pou tranzisyon, pou sesi sela. Si ou vin fè yon setyèm e ou di tèt ou se medyatè, li pa bon. Donk, nan sans sa, bon, m fèmen parantèz la, e ankò yon fwa, m ekskize m oprè de moun ki nan pasrèl yo, ki gen bòn entansyon. Men, nou bezwen, jisteman, medyatè. Nou bezwen moun ki pou fè moun rankontre, pale avèk moun. Se poutèt sa, nou menm, nan UNIR, nou te toujou di sa, se yon peyi ki gen yon absans de dyalòg, manke dyalòg nan peyi a. Nou dwe mete sou pye, panse mete sou pye, yon komisyon pèmanant de dyalòg. Mwen te di bagay sa nan Palè Nasyonal nan septanm 2017. Premye randevou prezidan te bay moun politik, tout moun te la. M sonje Evans Paul, Youri Latortue, m pa ka sonje tout lòt moun ki te la yo, men les figures les plus connues ki jodi a nan opozisyon, pa sa pouvwa, yo te la. Te di prezidan, il faut que nou mete yon komisyon pèmanant de dyalòg nan peyi a, pou nou antisipe kriz yo, pou nou pa kite se lè kriz la rive sou nou, nou dezanpare epi n ap voye monte adwat agoch, men nou pa adrese pwoblèm nan yo, paske pwoblèm nan yo te deja anonse yo. Donk, nou bezwen bagay sa a definitivman nan peyi a, yon komisyon de dyalòg ki kapab tankou pasrèl la, ki pral la pou l antisipe kriz la yo, pou ke sosyete a soti apre eprèv sa a n ap sibi la a, pou n pa retounen tonbe ladan l ankò, fòk nou aksepte ke nou dwe konfye nou a des médiateurs, a des moun de bonne volonté ki pa gen enterè politik y ap vin defann, ni enterè ekonomik an soumen, men ki la pou sove sosyete sa a de katastwòf li a, e ke yo kapab jwe wòl de medyatè sa a. Bon, gen yon oditè, se vrèman dènyè kesyon an, li di w ke, waw, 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 m pa rejwenn li non, men m te vrèman vle ke ou rebondi sou li, se yon presizyon w pral poze. Ok, m jwenn li. Bonjour Madame Bonhomme, il semble que dans le texte, non, un tailleur estime que les propos de l'intervenant sont discriminatoires. On dirait qu'il traite les tailleurs de menteurs. Se lè w te di ke apre. Ouh, wi, m eskize m, m eskize m. Li gen rezon. Men mwen menm, m t ap pale de tèt mwen menm. M pa t ap pale de tayè an jeneral. Paske m te leve nan yon kominote, m konn tayè, manman m te konn bay koud rad pou mwen, epi moun nan poko bay rad la, ou konprann, l ap ba w manti, eksetera. Sa di ke m t ap gade tèt mwen nan imaj de tayè sa a. Eskize mwen si m di sa, m pa di tayè se mantè ke yo ye, men m t ap pale de tèt mwen nan anviwònman kote m t ap leve a, sa m te konn wè, sa m te konn tande. E Dye mèsi, avèk lèd manman m, sa pa rive. Ou gon meyè pakou. Kòman? Non, ou fè yon meyè pakou. Men ou respekte tayè yo, ou respekte byen evidaman, de pwofesyonèl. Tout kò de metye. Manman m se yon pwofesè lekòl li te ye, papa m se te yon bòs pent ke l te ye. M respekte tout moun, se ke m pa kab pa ta respekte yon moun. Sepandan, mwen gade, bon, gen de bagay nou konn wè nan sosyete a, efektivman, yon bòs, yon bòs ebenis, ou ba l fè yon travay pou ou, li di w l ap pare demen, li pako pare, li pa vini, li pa ba w li, li pa la, eksetera. Donk, m eskize m ankò yon fwa si sa te blese yon moun, m pa t ditou nan entansyon m pou m te fè l. E m ap pwofite di Marie Lucie Bonhomme ke m ap eskize m oprè de tout moun ke evantyèlman yon kòmantè ke m ta fè la ta kapab choke, heurte. Paske se pa entansyon m. Mwen toujou di mwen nan yon kòlè dous, m vle yon kolè trankil pa rapò a Ayiti. M tèlman ta renmen wè peyi sa a mache, ta avanse. M pa bezwen ke l avanse avèk Clarens Renois prezidan, Clarens Renois minis, premye minis oubyen senatè, depite. Men m anvi wè l mache. Se premye sans angajman m nan politik. E pawòl m ap pote yo nan deba a, e fòk nou wè sa, e m ap remèsye tout manm nan UNIR yo ki toujou kenbe menm flanbo nou toujou vle kenbe pou gen dyalòg ki fèt nan peyi a. Paske se sa nou te pran nan angajman nou lè n t ap fè pati politik sa a. Nou di, an nou pote yon lòt diskou nan echikye a, nan radyo yo, nan medya yo, pou ke nou pa vin mete lwil sou dife a nou menm, men pou nou ankouraje Ayisyen avèk Ayisyen kapab rankontre, yo pale, yo diskite, yo rezoud pwoblèm yo. Paske, Marie Lucie, mwen jwenn de moun ki rele m nan telefòn ki lòt bò, ki kriye, k ap kriye, ki di imaj y ap wè de Ayiti a fè yo wont nan peyi etranje kote yo ye a, yo wont di se Ayisyen yo ye. Donk, bagay sa yo fè nou soufri antanke jèn jenerasyon. Nou ta renmen wè peyi nou diferan. Donk, pafwa, nan pale a, mwen gen dwa ale odela de sa m ta dwe di, petèt ke m di yon bagay ke m pa t dwe di, m ekskize m oprè de moun yo. Men mwen menm gon pasyon Dayiti, m ta renmen wè peyi a chanje, e m ta renmen wè l chanje avèk tout moun e pou tout moun, dayè se ta k te slogan UNIR, avec tous et pour tous, ak tout moun e pou tout moun. Gen posibilite pou sa fèt, men l ap pran tan evidamman, e paske gen de moun ki panse ke Clarens Renois te dwe sèlman di nan radyo fòk Jovenel ale, pwen ba. Nou panse ke bagay yo gen nyans ladan yo, politik la fèt de nyans, li fèt davanse e de retrè, li fèt de silans pafwa e de pawòl, enben il fo ke n avanse sou li pou n ka rive vè yon Ayiti rejenere, yon Ayiti apeze, yon Ayiti toleran, yon Ayiti kote moun avèk moun ap viv kòt a kòt, non pa fas a fas, nan yon vyolans, nan yon destriksyon ki p ap mennen peyi a okenn kote. Ann nou òganize revolisyon nou an, dabò par la pensée, par la manière de faire, par la manière de voir les autres, epi nou pral wè nan 20 tan, nan 25 an, peyi nou an, l ap diferan pou nouvèl jenerasyon an. Mèsi Clarens Renois, bonne journée. Merci beaucoup Madame Bonhomme, bonne journée à vous tous. Et voilà, Clarens Renois du parti UNIR te envite nou jodi a nan mikwo Marie-Lucie Bonhomme. Et merci de rester sur Vision 2000. Là, quelques chiffres. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Balakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Balakay.